Pou n kontinye, n ap di ke sur les 20 dernières ligas, à savoir entre 2005 et 2025, sur les 20 dernières ligas, se 11 titres pour le Barça, 7 pour le Real Madrid et 2 titres pour la formation de l'Atlético Madrid. Nou kapab remake li sur, en ce qui concerne la dernière génération du FC Barcelone, génération dorée composée de Messi, Suarez, Iniesta, Rakitic, Marc-André Ter Stegen, Gérard Piqué, Carles Puyol, Javier Mascherano, ebyen jenerasyon sa ranpòte 9 liga, 9 liga e jenerasyon sa deja sou 2 liga, n ap pale de jenerasyon Raphinha, Yamal, Cubarsí et autres. Ebyen se yon Barça ki te dominatè de la Liga, ebyen le FC Barcelone ap pare pou li make anprent li, pou li kontinye domine Liga a avèk jenerasyon de jèn jwè sa yo, puisque la plupart d'entre eux sòti nan La Masia. Antouka, c'est le début d'une série avec ces jeunes joueurs du FC Barcelone. N ap gen enterè pou n swiv jenerasyon sa a, konpare à celle du Real Madrid, menm si anpil moun panse ke se yon fen de sik pou le Real, puiske jenerasyon Real sa a, Benzema, Cristiano, Vinicius ou autres, yo ranpòte plizyè tit deja. Èske dirijan yo ta dwe ranfòse, vwa menm chanje ekip la?